Hello guys, kòman nou ye? M espere ke tout bagay ok pou nou. Pa bliye pataje, like, abòne, kite yon kòmantè pou n di m kòman n santi nou. Nan videyo a la, nou deja wè de kisa nou pral pale. Semèn ki sot pase a la, dam sa se li ki fè layin sou rezo yo akoz li epouze yon chyen. Los declaro perro y mujer. Un aplauso para los novios. Paske li deside epouze yon chyen, paske li deside marye avèk yon chyen. Avan tou, se pa premye fwa sa fèt. Men sa fè plis bri, se paske la nou an plen 21èm syèk la. E dam sa, avan tou, se kiyès li ye? Dam sa se Susy Diaz, yon ex depite de Pewou. Li. Susy Diaz chwazi marye avèk chyen li jou ki te 14 fevriye 2023, jou fèt Sen Valanten, fèt dèzamoure e dèzami. Aprè maryaj li a, nan deklarasyon l, li fè konnen sa se inik chyen ki ap chwazi rete avè l pandan 18 an e ki p ap janm twonpe l. Moun ki te selebre maryaj la se mèt yon veterinè nan zòn nan, e se li menm ki te sèvi kòm pastè oudimwens pè pou selebre maryaj la. Nan maryaj la, te gen anpil moun ki te vin asiste e anpil moun ki te vin ak chyen yo, ak maskòt yo, e pou te vin asiste maryaj la. Anpil nan yo k ap bay opinyon yo, k ap di. Nan jou sa a, te gen anpil lòt maryaj de chyen, dèzanimo ki te selebre tou. Gen moun ki t ap felisite l ki di, se yon bòn desizyon, si l chwazi fè l, se paske l bon pou li. Men Susy Diaz, aprè maryaj la, li te eksplike rezon k fè l chwazi epouze yon chyen. Li di se paske te ofisyèlman nan 3 relasyon ki brize kè l e li santi ke chyen an se inik moun oubyen se inik animal, paske sa fè m di moun, eskize, paske li marye avè l, bon, de tout fason, anyway, e ki p ap twonpe l, k ap rete avè l fidèl, epi li chwazi marye avè l.